desizyon ki pran pou fwontyè a ouvè? Non, tande, e pa kesyon de desizyon. Sa k pase? E pa kesyon de desizyon. Mwen se nèg Wanament. M ap viv de komès. Yon gwoup nèg nan Wanament kenbe fwontyè a an otaj. Sa vle di yo tout ap fè afè, ap vann dlo, ap vann glas yo. Pandan yo sa, yo chwazi fèmen fwontyè yo. Konprann? Sa vle di ke nou menm nou deside nou antanke òm dafè nou chwazi pou l ouvri. Fòk li ouvri. Alò, gen moun ki kwè nou ta ka pèmèt fwontyè a ouvri nan dyalòg. Sa nou pa rekonèt devan Dominiken yo. Non, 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 non. Fòk li ouvri. Menm jan ke yo gen dwa pou yo fè kanal yo, nou gen dwa pou fwontyè a ouvè. O non di pèp, o non di pèp, o non di pèp Wanament, yon moun gen politik w ap fè, mete zong ou atè. Pa vin fè Fòk li ouvè. O non di pèp, èske pa dwe ouvè? Tout kontrabann fini kounya! Bravo, bravo, bravo! Se swit Moun ki pa bon pou majorite a, a m pa pou nèg manti, fòk gen desizyon ki pran. Fòk gen desizyon. Mwen m te youn nan moun ki te pou fèmen fwontyè. Men si jodi a mèt la. Non, okòmansman nou te vin avèk kamyon blòk la pou. Non, ou genlè w pa wè sa. Ou pa menm bezwen bay detay sa, m di w li deja. M te pou fèmen fwontyè swit a deklarasyon Luis Abinader te fè. Men jodi a kounye a la mèt la. Si pa rapò a kounye a la mèt la, mwen m te pou fèmen fwontyè legalman. Ok? Legalman. Jodi a, fèmen fwontyè a kounye a la, kisa l vin fè? E devan je laprès, devan je otorite, devan je tout moun. Ou konprann? Kontrebann ap fèt. Kontrebann ap fèt. Tout moun ap byen pase. Majorite, yon ti gwoup moun ap byen pase nan fèmti fwontyè. Pa rapò a kòmsi kontrebann nan bon pou yon pakèt moun, li pou otorite. Jodi a, nou menm ki pa fonksyone de fwontyè, de kontrebann. Ou konprann? E pa paske nou te kont fèmti fwontyè. Men si kounye a la yon gwoup ayisyen ki te nan fèmen fwontyè kounye a la yo retwouve yo nan kontrebann, y ap byen pase nan tèt kole ak otorite, m pa ba w manti. Mwen m oblije m pou fwontyè ouvè. Paske se dezòd. Dayè leta pèdi anpil lajan pa rapò a resèt fiskal dwàn. Èske w konprann? E se pa ni milyon, se milya pandan 90 jou sa a. Men leta te asèpte pou l te pèdi kòb sa yo, men nan bon kondisyon. Si jodi a kounye a la mèt la kondisyon ke nou te panse, nou te prevwa, e nou tout kòm jounalis, nou wè sa k ap fèt la, o nivo de liy fwontalyè yo. Ou konprann? Kontrebann nan pa janm p ap vale tèren. Jodi a, bon sa ki etonan an, omwen ou te ka jwenn yon ti spageti, kawòt, chou, konkonm ap pase nan fwontyè, nou pa gen pwoblèm. Lè w ap pran le ka de yon seri de bagay ki ta sipoze pase nan fwontyè a, ki se farin, ki se siman, ki se sik, ki se fè, lè w ap gade nan tout liy fwontalyè yo la, kontrebann ap fèt. Jodi a mèt la nou pran desten nou an men, se pèp ki te fèmen l. Pèp ouvè l. Èske vandredi moun yo espere jwenn yon mache nòmal? Bon, m pa konnen, jodi a la nou wè reyalite a. Nou wè reyalite a, nou wè tout moun te swaf, e menm Repiblik Dominikèn te swaf. E fòk mwen di nou, pa rapò a rimè ki te konn ap kouri, pa rapò a bòz ki ki te konn ap fèt, Dominiken pa sesi, Dominiken pa sela. Depi bon kèk jou la, mèt la, Dominiken mèt la te klè sou sa. Li te klè sou sa, gon ansanm de bagay, yo te set up sou li deja. Sètadi, lè w di ansanm de bagay yo te set up sou yo? Kòm Jan fwontyè a te, jan fwontyè a te konn fonksyone avan l te fèmen. Kòm inisyatè mouvman, kòman ou wè, avèk ki zye w ap gade sa, jounalis ap jwenn anpil menas, yo kraze telefòn nou, yo rale zam sou nou. Ban m di w. M pote kritik de sa. Paske se pwoblèm sa menm n ap konfwonte la jodi a. Pwòp Ayisyen parèy ou pa janm pa nan goumen avè l. Ou pa janm pa nan batay avè l. Batay pa fèt avèk pwòp nasyon parèy ou. Lè gen batay k ap fèt, se de peyi oubyen de nasyon diferan. Mwen menm m toujou pote kritik a sa. Si m te prezan, tankou wè gon jounalis ki moute m telefòn li la, m pral fè swivi la pou ke telefòn nan ranplase. Èske w konprann sa m di w la? Fòk telefòn nan ranplase. Paske se nan batay, sa l ap fè a, se pa pou tèt li l ap fè l. Se pou nou menm kòm popilasyon. Tout moun konnen metye jounalis se metye lanmò ke l ye. Fòk nou pa etone ke nou jwenn de menas, fòk nou pa etone ke nou jwenn de pwoblèm, difikilte. Pa ba tèt nou pwoblèm, il sifi ke nou jere tèt nou, nou pwoteje tèt nou. Mèsi. Hey, jan nou konn bay lonjan jounalis yo, sa nou resi ap bay yo verite a. Pase bay ya, ou